Ou konprann? Jan misye ap di rap pa gen nivo pou li a, fò misye jwenn yon moun ki pou montre l rap la gon nivo vre, e pa vre. Èske w wè sa m ap di w lan? M ap di w, konsa m ap pale. Epi kounye a la vre, men pandan m di misye sa, mwen bliye, m bliye si m te gon pwogram, ench, lan epòk lan. Epi kounye a m ale. Epi lan jou a vre, epi misye fè afich la vre. Epi jou a m ap prepare m pou m al jwe ench. Pandan m ench, misye rele m, li mande m kote m ye. Pwogram gentan krake avèk moun, bagay 10 dat. Èske m ap jwe anvan Wendy? Ou konprann? Kounye a la m di misye konsa, kèt, m pa vle di misye mwen ench, ou konprann? Kounye a la m bay misye Mibalè pou pi pre. M di misye m t al regle yon mouvman Mibalè, m ap tounen. Ou konprann? M di ou mèt bay atis la jwe anvan. Distans pou tout bagay gentan fini, m ap gentan rive. M bay misye tòk la konsa, epi kounye a la misye di m konsa pa gen pwoblèm. Lè m rive kounye a, lè m ap rive nan pwogram lan, m jwenn Wendy gentan ap jwe, moun ap rele anmwe. Èske w wè sa m ap di w la? So kounye a la menm menm, m gentan fè twòp efò lan ench. M gentan jwe ench, m gentan anwe ench. Èske w wè m? Epi m kouri, lè m antre kounye a la, m gentan anwe, m pa ka fè twò, twòp, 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 twò gwo efò. Epi lè m vini kounye a la depi deyò a. Depi deyò a moun ap gentan di ayè e Blezon li ye, Blezon li ye tout tan. Men, pou byen di w misye ap kraze anndan. Misye ap kraze anndan. L ap frape, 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 frape epi tou men menm m lan back, m pa lan backstage non, m pa deyò kote yo resevwa atis yo epi w konnen kòm dabitid jan m ye. Epi men m ap, m ap byen ale. W ap boule, w ap boule zèb. Yeah, m ap byen ale. Epi e kounye a, se lè nèg kounye a la, e lè nèg ap vin kwaze m, detanzantan yon nèg vini, detanzantan yon nèg kwaze m, nèg a di m kenbe 300 dola ameriken sa. Detanzantan yon lòt nèg vini, li di m kenbe 200 dola ameriken sa. Detanzantan yon lòt nèg vini, kenbe 500 dola ameriken sa. E a lè m mande poukisa, yo di non monchè, e pou ka kraze l e parye nou parye sou ou 10 dat. M fè, o, e men bon bagay jwèt, ou konprann? Kounye a la, lè pou m jwe kounye a la, Lè pou m jwe kounye a la, lè misye fin jwe, patnè a pa t vle misye jwe anvan, paske alepòk majorite fwa tout nèg li jwe, depi l ale tout moun yo ale. Ou konprann? Se sèl Fantom, lè l te jwe avèk misye lan baz la, moun yo rete tann Fantom. Èske w wè sa m ap di w lan? Moun yo rete tann Fantom. Men lan jou a, Misye te manyen Fantom lan jou a ay. Misye te manyen Fantom wi lan jou a. Akoz de Dòti ki genlè t al fè yon erè, k al site non misye mal, k al di ti piti Leyogàn sa a, yo di e Leyogàn, ti piti sa a yo di e Leyogàn li sòti, si l bezwen bon rap, bon bagay a, e nou k pou travay avè l, paske e nou menm k ap ki mèt game 10 dat ba yon tòk konsa, epi kounye a la pèp la, epi tout sa tòg la ap di, epi moun yo ap di Sendy. Te nan pwogram sa. Men misye te byen kòmanse ap frape. Ou konprann mwen? Misye te byen kòmanse ap frape. Se pawòl sa misye al bay epi kounye a la, ou konn pèp. Yeah. Epi kounye a la, lè m parèt kounye a la, moun yo pa vle m jwe. Alepòk se DJ Manno ki t ap DJ m. Manno Beats. Oh, Manno Beats ki se ki te son chèf la kounye a? Yeah, alèz, misye e li te DJ m alepòk. Epi kounye a la, Manno Beats te fè yon beat. Yon beat, yon mizik m te genyen ki te rele Pa gen pwa pou mwen. Ou konprann? Epi kounye a la, m fè mizik Pa gen pwa. M pa t gen mizik lan non, m te just gen ide a epi kounye a la lè misye vini. DJ Convict, Manno pa t gen Jack Y, DJ Convict di a, misye te bat, misye te desbòs mwen an, m pral kouri al dèyè youn pou ou. Epi kounye a la beat an lage. Depi sou premye mizik lan sèlman, m gentan fè plis bri, plis bri, twòp moun gentan ap rele, mawo m gentan chire, 10 dat. Tout moun konnen jan bagay sa yo te pase. Èske w wè sa m ap di w la? Ou konprann? Men, nou pa t gen bif. M pa t gen bif avèk misye, kòm dabitid, èske w wè sa m ap di w la? Ok. Men se yon sèl fwa ou te jwe a misye? Lòt pwogram nou jwe, gen lòt atis ladan yo. Ok, ok. Men e ou menm Fantom nan? Non, mwen menm Fantom pa gen contest non, nou jwe chak jou wi, nou jwe tout tan nan tout pwogram. Bon lè m afiche avèk misye, se swa chwazi jwe anvan oubyen m chwazi jwe anvan wi. Si l gen lòt pwogram li pral jwe, l ap prese pou l al nan lòt la, li jwe anvan. Ou konprann? Si m pa gen lòt pwogram li jwe anvan, konsa tou si m gen yon lòt pwogram tou m gen dwa di l ban m jwe anvan, epi tout bagay, yeah, konsa wi. So, ant ou menm a Fantom pa gen diferans, se menm amou nan? M pa tande non, gran frè. Antou menm avèk Fantom, m pa vrèman genyen discord. Se tankou nou jis frè nan rap kreyòl la. Yeah, nou pa gen pwoblèm non, m pa gen pwoblèm avèk misye, m pa konn pou misye, but m pa gen pwoblèm avèk misye. Lè nou nan pwogram, se swa l chwazi jou anvan, ou menm chwazi jou anvan. Ou pa konprann? Ok. Kounye a, e, youn nan bagay ki.